Men kòman pou chèche yon sponsor pou rantre Ozetazini. Sponsor sa li menm li kapab ede w. Tou senpleman, w ap ekri Welcome Us sou Google, ou rantre ladan, ebyen ou pran premye a, ou klike sou premye a. Ok, l ap chaje. Lè ke ou fin rantre, kounye a la, ou pral gen pou chèche twouve resous. Lè w rive, ou klike sou For Cubans, Haitian, Latin American, ou klike sou li. Lè w klike sou li, kounye a la, ou pral desann anba. Apre sa, e la, yo di w si se swa an Ayiti oubyen Kiba, lè l ap louvri a se 10 è AM. Ebyen, ou klike sou sa pou rejistre, pou anrejistre, paske ou pral oblije, ou pral bezwen pou rantre tout done, kowòdone ou yo. Ou klike sou li, l ap chaje. Kounye a, lè w fin klike sou li, ebyen, yo di w wè la, sa ki ekri anlè a la, sa di Find a sponsor on Welcome Connect. Sa vle di twouve yon sponsor, sa vle di twouve yon moun pou ki ede w, e ou kapab aplike pou enskri, sa vle di se la ke ou pral enskri an, epi pou kapab jwenn yon sponsor pou ki fè w rantre Ozetazini legalman. Bueno, ok, pou kapab kòman konplete bagay yo, ou klike sou sa, ok, epi ou chwazi nasyonalite w. Ou wè yo la, yo ba w 4 nasyonalite, epi ou chwazi sou pati ayisyen an. Pap, lè w fin chwazi, ebyen kisa yo di w la? Yo di w mèsi paske ou enterese pou kapab anrejistre nan sistèm nan. Ebyen yo di w pou le moman la, sistèm nan poko ouvri. L ap fonksyone le 15 nan mwa sa la, 15 mas. Epi y ale pi ba, yo di konsa ke l ap louvri, sistèm nan ap louvri chak 15 nan yon mwa. Sa vle di chak 15 nan yon mwa, w ap bat pou vin ranpli tout kritè w yo. Tout kowòdone yo ap vin ranpli. Wè la, yo ekri, yo presize pou ou, si se an Ayiti ou ye, oubyen Kiba, ebyen lè ke pou antre sou platfòm nan, se a 10 è an maten l ap kòmanse, ou konprann? Pa bliye, se chak 15 nan yon mwa. Ebyen, apati de mwa sa l ap kòmanse, le 15. Antouka, bòn chans.